dèyè m nan la? M pa, vin pale w. Sa w t ap fè dèyè m nan la? Sa vle, ban m di w, on espyon e, ou te vin espyone m, sa w t ap fè dèyè m nan la? Kòman, m ap pale avè w, w ap vin kote w prale? Sa w t ap fè dèyè m nan? Pa di m ou tande sa m t ap di yo. M pa tande w di anyen. Ou pa tande m di anyen? Non. M swete w pa tande m di anyen. Veye pou n pa manje yon zo ansanm, tande. Veye. Jezi, li pa tande sa m t ap di yo non. Mezanmi, si l tande sa m t ap di yo, m cho. Bon, de tout fason, m ap konn kijan pou m jere l kanmenm. M ap met grenn nan bouda m pou m jere l. M ap fè l kite soumoun. M ap fè l tounen kote l te soti a. Soumoun. Kounye a, kiyès ou t ap pale la? Sista, m gen zen pou w pitit. Pa ban m. Ou wè demwazèl sa ki sot rele m nan, se zanmi m. Li gen mari. Ou konnen mari a, menm lè ou konnen gen de fi, menm lè mari a bay tout sa l ta sipoze bay, yo pa janm satisfè. Men tou yo konnen yo pa janm fè travay yo tou. Sa w di m la a? Men sa w konnen, mari a ba l tout sa l gen. Tout bagay ou konnen yon gason ka bay yon fanm. Men gon bagay li pa jwenn. Kòman? Ki bagay li pa jwenn? Li gon bagay li pa jwenn, kòmsi li panse se lè l ba l manje, l ba l kay, li ba l machin, li panse se lè sa l fin ba l tout byen l gen. Men li pa janm kòmsi gen tan pou li pou l ba l afeksyon, pou fè lanmou avè l, tou sa. Ah, ok, ok, ok. Men, e demwazèl sa pitit, ki santi kòmsi sa yo pa menm ase pou li. Papa, mesye sa m ap di w la, li gon pitit nan kay la. Ou gentan devine sa m ap pral di w. M pa konprann sa w di m nan. Oh, oh, pitit sa k nan kay la cheri, Magda oblije ap ba li manje, ba l bwè. Kòman ba l manje, ba l? Pou l ka ba l sèvis, bon papa pa ka ba li. Kòman sèvis la? Sa vle di ti gason an ap pran dlo paswa mouye pou li? Sista, pa fè m sa non. Kòman? Bon m pa konprann cheri, bon m pa konprann. Li kòmsi l ap okipe ti gason an nan plas papa a, pou ti gason an ka ba l bon plimen. Kisa? Sa w tande a pitit, sa w tande a. Ebyen se sa l rele m pou l di m la. Ou konn sa l di m ankò? Pitit la pi dous ke papa l. Pa ban m. Bon, lè konsa, lè yo pa fè travay yo, se konsa. Li di m pitit la pi dous ke papa l. Sa vle di mesye a pa janm gen tan pou li. Pa janm gen tan pou li. Hey! Papa poko janm bare yo. Non, oh. Cheri, m pa pran kontan ke mwen non cheri. Bon mwen m te. Fen cheri. Cheri. Bebe. Waw, leson vrèman bèl cheri. Merci mon amour. Ah cheri cheri. Wi cheri, m santi m ap viv. Ah waw. Cheri, ou pa menm di m dous menm. Oh baby, poukisa ou pa atann cheri? Enben cheri, ou konn kè m cho. Ah baby, ou wè si m di w dous? Cheri, ah, ay siwo myèl cheri. Mèsi cheri, mwa. Waw cheri. Wi bebe. Santi m ap viv cheri. Pa plis ke ou menm, se mwen k ap viv bebe. Cheri, èske p ap gen difikilte nan relasyon mwen menm avè w cheri? Non cheri. Bebe, ou pa gen lòt madanm? Cheri, kote m jwenn lòt fanm nan cheri? Ou kwè? Ah, ebyen ou pran m pou yon move gason cheri? Enben ok cheri. Ah baby. Mwa. Mezanmi, si m te gen lòt fi cheri, m pa p janm poste konsa baby. Ba w lage ankò. Cheri, fè yon ti fèmen je w cheri. Fèmen je m poukisa? Oh, m pa ka di w fèmen je w, ou pa fè m konfyans? Ok, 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 m fèmen. Madanm mwen cheri, si m di w fèmen je w, se fèmen l, fèmen l, fèmen l. Tankou se dòmi w ap dòmi cheri. Ok, ok. Ouvè l cheri. Mèsi cheri. Mèsi. Mèsi cheri, sa fè m plezi, m kontan. Oh, sa e pa Samy menn. Oh, jan nèg sa yo fòkè. M pral fon woy sou li la, m pral fout misye yon dènye grenn bal la. Yo, sa gen menm? Sa k pase a? E ou k Samy an menm? Wi, mwen k Samy an, poukisa? E m on ti dam anlè a k ap mande pou ou frè. Li di se mwen m ap wè l, li kòm m di w sa. Ki pil bagay misye ap di m la? Ki bagay ti dam w ap di m la? Madanm ou menn, li di men madanm ou li ye. Ki bagay pil bagay misye ap di m la? Antouka papa m lage pye nou menn, e madanm ou li menn. Piga sè m nan wè nou ti madanm. Madanm ou menn, madanm ou menn. Oh ki baby se kapab sè m nan jeri. Bon m al resevwa l pou ou. Ah baby oh ki bagay w ap fè la ou pa èske w rekonèt èske ou chal pa fè sa. Mennen paske pa Kòman l pral fè mennen w la. Ou di m ou pa gen lòt fanm oh oh. Men e pa lòt fi li ye cheri. E sè m nan, sè m nan fè asmatik cheri. Kapab e malad li malad menm. Kòman li fè asmatik e malad li malad pa gen lòt ou di mete l nan mòg w ap vin wè kisa cheri. Ah baby pa fè sa cheri. Wi cheri. Pase sèm, depi wè sèm nan malad cheri, e lopital pou y avèl tou dwat. Di metel nan mòg. Non e nou 2 a ka viv cheri, cheri gad. M pa fin rive mete w anba non. Ou Ou ka fin kontinye, pase men kay la la cheri. M kontinye fè wout lan, w ale. Enben oke, m ap kite w ale. Men atansyon. M ap kite w ale wi. Atansyon pou kisa cheri? Ou pa fè m konfyans? Atansyon. Èske ou pa fè m konfyans? Ah cheri. M fè w konfyans. M fè w konfyans. Men telefòn ou, kòmanse kenbe pou mwen. Oh, sa w gen fache a? Ou mèt ale. Kòm mwen nan fanmi m nan. Ah baby, m pa pral ankò. Ou mèt ale. Ah, m pa pral ankò. Oh, bon fache, poukisa? Non, m pa fache cheri. Ou mèt ale bebe. Enben oke cheri. Mwa. Ok baby. Ok. Bizou cheri. Mwa. Ok, m ap vin wè w pita baby. Bye bye. Kòm nan fanmi nan fò m konn se sa kanmenm. Pitit gason m, kijan w ye menm? Paske depi lè ou sot kay matant ou an, sa vle di ou vin la. Sa vle se tout kontantman m sa pote bò kote m. Men depi lè w vini an, èske w pa deranje? Non, m pa gen anyen ki deranje m non. Ou pa gen anyen ki deranje w? Tankou madanm mwen, èske madanm mwen pa deranje w? Paske jès li yo, jan ke l ap pale, pa egzanp lè n ap pale nan kay lan, lè ke, pafwa m ka panse bri an ka rive nan zòrèy ou. Men èske sa yo pa deranje w? Non, sa pa deranje m twò. Paske m pa ta vle pou soti nan pwoblèm nan, pou w vin la, epi pou ta jwenn pwoblèm. Paske mwen menm tout, mwen menm se fò alèz. Paske frè m nan, li mouri, mwen menm m la pou m sponsorize w, pou m sipòte w nan sa ke m genyen. Sa vle di, m ta vle pou w alèz, ou konprann? My love! My love! My love la wi, gad yon koze. Oh oh! Menm anvi monte menm. E mwen m rele w paske m bezwen w. Dab la wi ki sot fè m fache la. Oh, sa w gen avè l la? Ou konn sa k pase? Ou wè depi w wè Dab vin la, menm si m anndan, di l mwen pa la. Ok? Oh, poukisa cheri? Pa poze m kesyon, m di w yon bagay m fini ok. Menm si m anndan di m pa la, jiska nouvèl òd. Ok Iza. Oh oh. Depi kilè w te konn site non m? Fache w fache la? Ah, m tou fache anyen. Tèlman w konnen m deja, e pa moun k ap pale w de mwen. Se pou sa m pa konprann li menm nan. On ti moman l byen pwòp a Dab, on ti moman ou wè li pa moun avè l. Men kisa ti nèg sa pran la menm? Humm. Gad on tenten mesye. E pa m non batay m pè. Ban m pwofite rele manzè mwen. Wi cheri, m oblije, m oblije pwoteje w, ou konprann sa m di w non? Paske pwoteksyon itil. Telefòn ap sone wi. M dakò. Fè m plezi, ban m pran apèl sa cheri, silvouplè. Oh, cheri. A bay zanmi m nan malpa. Bon, m pa. Talè, talè, misye sou liy, misye sou liy, talè. Alo? Bebe. Oh frèm apa w di bebe, e a bebe ki ap pale la non frè. Non bon sa sa e ki ni kap pale la e zanmi m. On esèy m fè men m wè m sezi menm. M sone l m wè l sone mèt la. Enben ok frè m pa gen danje. M on ti jan okipe vre m ap ba madanm mwen on ti love la ou konnen lòt semèn m pral travay. Enben ok frè m. Yeah. Shit! Manke cho mesye! Gade yon tenten mesye! Ah, Bondye gran. Men manzè tèlman pa fè respè ditou. M ap fuck li kanmenm. Dayè m ba l nouvèl la deja. M sezi cheri m wè mal pa rele w. M pa konn nimewo l non, ou konnen w t ap itilize sim sa. Asirèman li gen dwa kenbe nimewo a. Wi ok cheri, m pa gen pwoblèm non. Sa pa ka divize nou cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Ou gen dwa fini tou ou konnen zanmi w tou. Non wi e zanmi m. Misye pa, gwo bagay sa misye pa ka fè m cheri. Wi ok cheri. Ok. M a rele w ni pou de bagay. Swa ou kanpe nan kan pa m nan oubyen kanpe nan kan pa Rebecca. Bon, kisa w ap di m la? E pa twa zanmi nou ye, w ap di pou m kanpe nan kan pa w, pou m kanpe nan kan Lovenica menm. Ou wè kijan Lovenica ap reyaji ou menm? Ou wè yon jan l ap fè pou l manipile nou, l ap vin di l damou. Ki bò sa l damou? Bon, Mami Love, sa w ap di m la? Antoulèka, m ba di w pou chwazi. Kanpe nan kan pa m nan. Mwen m pa konn, m pa konn non Mami Love, paske. Paske 3 zanmi li ye, kisa w ap di m pou m fè la? Sa manzè ap di m la? M ale wi. Kisa w gen a love Mika, Mani Love? M pa gen anyen a love Mika jiskaprezan. Bon nan kisa w ap mete m la? Epi w wè tifi sa, m pa ka zanmi l. M fini wi, ou toujou ap pran pòz ti sen w lan. Bon kisa w ap di m la? Ou pa tande sa m di a? Ou pa konprann kreyòl? Mwen bon e pa 3 zanmi n ye bon pou ki nan ki sijè w ap mete m la? Antoulèka m fin pale. Swa w kanpe nan kan pa m nan oubyen kan pa Love Mika. Hey. Epi sa w di, w ap kanpe nan kan pa m nan? M poko konn. Ann pase. Nan kisa Manilove ap mete m la? Apa l vle mete m anfas Love Mika? E pa 3 zanmi n ye, nou leve ansanm kounya l vle pou m al anfas lòt la? Hey! Manilove genlè gon pwoblèm avè Love Mika. Ou wè m pare a misye menm. Kayo! Oh, Malpa. A pa w fou menm? A e pa fou monchè. Sa k pase menm? Ou gon yon ti jenòm pase fè la non menn. Kiyès ki ti jenòm nan? A monchè menn, ou patnè menn ki sot di stòk may mwen la frè m. Talè, li rele ti jenòm, li rele ti patnè? Non monchè, ou wè kiyès monchè? Ou pa sonje demwazèl. Men se kòmsi m ta mize m wè kiyès. Kòm, ban m pral di w pawòl. Ou pa sonje demwazèl ki t ap ba w grenn flanbe, ki t ap pale de grenn flanbe a menn? Wi. Pa di m misye tounen nan bounda nou ankò? Monchè, pi mal toujou monchè. Sa misye fè w la? Frè m, ou kwè m ap pale avèk yon ti pitit anba a menn? Men pa ti pitit, madanm mwen m mèt di menn. M ap pale ansanm avè l menn, misye annik parèt kareman menn. O, men madanm ou ap rele w. Woy! Kot misye? Bon e ou menm m ap mande souple misye pase fè la pou mwen menm. Ou pa ka kite l kou, ou te ka tou kite l atè kote l ye a monchè. Non, enben kounye a fanm nan pral panse yon bagay monchè. M di, m di e sè m k ap rele m, m di tout bagay sa yo menn. Ah monchè menn. Yo, pandansetan w ap di sa baz, ou wè kòmsi ti fanm ki te vin mande m flanbe, misye t al pran l lan? Ou retounen nan bouda l ankò oubyen kisa? Mwen menm retounen nan bounda l, e pa ki lè sa m al kay yon patnè m, misye antre. Misye tande yo? Wi, wi, wi. Misye vini, l antre kounya, li vin lakay li. Lè misye rele m pou m vin trip avè l. Lè m rive, misye ap prezante m madanm li. Kiyès ou konnen l prezante m frè? Manzè wi frè. Lè l prezante w manzè sa w fè? Oh! Ah monchè, m poze m monchè, m sipoze, m sezi, manzè sezi. Kounya misye pa janm wè si m sezi. Enhen, ou kisa w fè? Sa w konnen m fè menm? Kounya m pral jere bagay yo monchè. Kòman w pral jere bagay yo malva? Ebyen kisa m fè nan ka sa? Imajine w menm, m te mande l, li te vin mande w grenn flanbe. M te deside ba li l. Yon lòt patnè al ba li l. Kounya pou m panse e madan patnè m ba l. Manzè mache l ap mache bay pou m pa pran pa m nan? Oh, malva dous. Bon e madanm bon patnè w li yo pral pran pa w. E vag ou ba yo menm. Sa w ap di m la menn? Enben kounya ou konn m t ap esplike w ki valè laponyèt m bat sou non manzè. W ap bay vag menn. Kounya m jwenn li an reyalite pa pran l. Non, enben ou te ka fè madanm mwen sa tou malva mwen. Kouman? Madanm ou estil pa panche mal wi depi l panche mal sèlman gade. Pou bal ou, pou bal ou zanmi. Manti w ap bay monchè e mwen te m pa mande nou kounya m pa mande nou menm. Monchè genlè pito m kite w la tande zanmi oh. Talè Samy, Samy ban m di w pawòl. Imajine w gason w ye pa vre? Gason m ye alèz. Gason w ye pa vre? Wi. Si w gason kounya pou madanm mwen poste m ansanm avèk yon bikini, m pa menm di bikini yon pannta sou li, wi wi. L ap ba w cho pou w pa pran. Madanm mwen pa ka ba w cho mwen. Menm si madanm mwen ap ba w cho ou sipoze vin di m sa malva. Kouman pou m vin di w sa? Anben egare m ye. Malva ou se yon moun lanmò dèyè tèt ou wi. Kouman lanmò dèyè tèt mwen? Lanmò sòti. Oh oh. Pito m kite w tande pase mwen. Samy, Samy, mwen anvi chanje papa. Bagay la e jèn jan l ye. Enben a ba w jèn jan frè m. Enben kouman bagay la e jèn jan l ye papa. Laponyèt k ap touye w. M mèt fout mouri nan laponyèt mwen e pa kounya m jwenn. Si ke w di w pa deranje, alèz. Wi. Men tonton, m gon bagay pou m di w. Merd, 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 di mari m li bezwen. Piga se bagay la l pral di m non Jezi. Piga e sa l tande m ap pale a l pral di m non. Hey, hey, fò m fon fason m jere sa. Kijan m ap fè pou m jere sa la? Sa vle di pitit gason, jan ke ou wè bagay la. Fò m ouvè sou li. Sa vle di m panse sa Fò m detounen sa l ap di a wi. Men, m pa ta vle pou w vin la, pou w nan pwoblèm nan pou mwen. Sa vle di m ta vle pou w alèz. Kisa w t ap di m nan? Bon. Cheri.